Pou moun k ap di phtk pa janm fè anyen anndan peyi a, kòm memwa w kout, m pral raple w kèk bagay phtk fè anndan peyi a pètèt ou menm ou pa t konnen. Phtk fè 10 an nan tèt peyi a. Li bay 9 premye minis, 14 kanaval, 13 masak, 25 mil ka kidnapin. Kòman pou l te travay la toujou? 100 mil mò pa bal, 80 mil jèn pati kite peyi a. Li pa travay toujou? 75 mil gwoup kò gang nan tout teritwa peyi Dayiti. 25 mil zam ilegal antre nan peyi a. 480 polisye mouri. 13 mil fanm vyole. 12 mil fanm anplis lage nan pwostitisyon. Phtk pa travay toujou? 5 milyon moun vin plis nan grangou. Men nou mechan Ayisyen. An phtk pa travay toujou? 10 mil kay boule. Zewo lekòl konstwi. Zewo inivèsite konstwi. Zewo anplwa kreye. Phtk pa travay? Bann mechan. Zewo lopital konstwi. Zewo lojman sosyal. Zewo santral eletrik. Zewo òganizasyon salè. An phtk pa travay toujou? Men nou mechan. M ta swete 2022 nou vote Martine Moïse pou wè si travay la ka kontinye. Martelly te la l pase bay Jovenel, Jovenel mouri li kite pou madanm ni. M ta swete nou vote Martine Moïse pou wè si travay la ka kontinye. Nou mechan twòp Ayisyen. Bay peyi a yon chans. Humm antouka. Kèèt, gad yon pawòl mesye.